De nos jours, teknoloji a pa sispann avanse e konesans atifisyèl la kontinye vale teren. Si nou gade jan wobo yo ap fonksyone, jan anpil sistèm vin pi rapid, donk gen anpil bagay ki vrèman ap avanse a gran pa. E sou menm baz sa yo, gen anpil pwojè dwòl e biza ki kòmanse planifye pou ta k ap vini yo. E ladan yo, gen youn ki vrèman pral fè anpil nan nou etone ki se sa. Byen ke nou ka pa konprann anyen nan sa ki sot pase yo la, m pral eksplike nou byen rapid. Elon Musk ki se yonn nan moun ki pi rich nan mond lan, gen yon konpayi ki rele Neuralink e ki gen yon pwojè an kou ki se chèche yon fason pou yo kapab konekte sèvo nou avèk entelijans atifisyèl la. Sa vle di nan yon sans, konekte sèvo nou avèk sistèm konpitè yo, yon fason pou yo kapab modifye kèk bagay. Sa vrèman ka fè anpil nan nou etone e di èske sa ap posib vrèman? Donk ret gade videyo a jiska lafen pou nou ka konn tout detay. Poste, paske souvan videyo yo konn trè enteresan. Mwen kwè ke w gentan fè sa, donk ann ale dirèk nan sijè prensipal videyo a. Pou moun ki pa konnen kiyès ki Elon Musk lan, li se PDG Tesla, li se PDG SpaceX, ki se 2 nan gran konpayi ki egziste nan mond lan. Li aje de sèlman 50 an e li posede anviwon 170 milya de dola ameriken nan mond lan. Li se yon moun ki vrèman kwè nan entelijans atifisyèl yo, e se sa k fè li posede yon twazyèm antrepriz ki rele Neuralink. Sa ke nou sot wè ki afiche nan ekran an, se non pitit gason ke li fenk genyen an. Nou ka twouve sa vrèman trè biza pou yon moun gen yon pitit gason pou rele l XAEA-12. Men pa kont, jan ke madanm li te eksplike sa a, non pitit yo a gen yon siyifikasyon ki trè senp. X lan ki vle di tou senpleman enkoni, e AEA li menm se menm jan avèk enskripsyon elfik AI an, ki vle di amou dimwens entelijans atifisyèl. E A12 lan se prekisè SR-71 lan ki se avyon prefere yo. Konpayi Neuralink la ap travay afon pou yo kapab wè kijan pou yo kapab enstale yon sim nan sèvo imen yo, yon fason pou kapab modifye anpil bagay tankou devlope yon kapasite nòmal pou kapab fè moun ki avèg yo vin wè tout bon vre, e siprime afè depresyon nan moun yo, e siprime sa ki rele pè a ki se yon bagay prèske tout moun gen lakay yo, e anfen pou yo kapab retire tout doulè ke moun te kapab gen nan kò yo. Sa se pwojè de baz ke antrepriz lan ap travay sou li yon fason pou yo kapab rann yo reyèl. Nan yon diskou ke Elon te fè, li te di aklè ke to ou ta yo gen pou konekte sèvo nou avèk konpitè yo nòmal yon fason pou yo kapab kontwole tout bagay. Men pa kont, antrepriz lan sèlman pa vize pou l kapab enstale yon sim nan tèt nou yon fason pou l kapab retire doulè, retire pè e retire depresyon, men pa kont yo vize al pi lwen avèk sistèm sa a. Donk si toutfwa sa rive posib pou yo kapab enstale yon sim nan tèt chak grenn moun yo, sim sa a posib pou l gen anpil kapasite ladan l, yon fason pou yo kapab enstale de pwogram sou li ki pou pèmèt travay ki ap fèt lan fèt pi byen. Jan ke yo vize ale trè lwen avèk pwogram sa a, li ka menm posib pou yon moun kapab jis telechaje yon pwogram lang kèlkonk e voye l sou Neuralink ki konekte nan tèt ou a, e apre yon aktyalizasyon nan kèk segonn w ap pale lang lan byen rapid. Imajine nou yon moun ki anvi pale anglè, l ap sèlman gen pou l telechaje pwogram nan e enstale l nan sim ki nan tèt li a, e nan kèk segonn l ap pale lang lan. Sa vrèman parèt biza e difisil pou anpil moun kwè l, men pa kont pou Elon ki se chèf antrepriz lan sa posib pou l fèt. Li sifi ke yo pran tan yo e pran san yo pou yo kapab reyalize tout bagay. E pou yo met sim sa nan tèt moun yo, se pa yon moun ki pral vin fè operasyon sa pou ou, se sèlman yon wobo ke yo pwograme pou sa, ke ou pral jis chita devan l e li menm li pral fè tout travay yo. Jan ke mèt antrepriz lan di sa, se yon pwosesis ki ka dire anviwon inè de tan pou wobo a kapab enstale sim sa nan sèvo ou. Se de pwojè ki la pou tan k ap vini yo, petèt ke yonn nan nou k ap gade videyo sa ka pa viv li, men se si ke pitit nou, dimwens pitit pitit nou ka viv moman sa yo paske yo pa twò lwen rive nan mond lan. Paske konpayi Neuralink lan kòmanse itilize sim sa yo sou kèk animal tankou kochon pou yo kapab wè ki efè ke y ap fè. Donk yo kòmanse l a gran pa, donk si toutfwa yo fè yon gran siksè ladan l sou animal yo, se si ke yo pral kòmanse itilize kèk moun pou yo kapab eseye l sou yo e gade kijan sa mache. Donk si toutfwa sa ta pase a 100 pou 100, se si ke yo pral rann li mondyal, yon fason pou tout moun ki vle volontèman pou yo kapab enstale sim nan nan tèt ou, e aprè si l posib pou yo kapab rann li obligatwa pou tout mond lan. Men pa bliye se yon aparèy ki lye ak bagay enfòmatik, donk li posib pou sistèm yo a pran fay yon jou e tout sèvo moun sa yo pran yon fay. Byen ke se ap difisil, men kanmenm se bagay enfòmatik li egziste, a nenpòt moman yon sistèm ka pran yon fay. E si se yon sistèm enfòmatik, byen ke se ap difisil, men li posib pou yon moun kapab rive pirate l e menm kontwole tout sèvo moun yo jan ke li ta vle. Mèsi paske ou rive nan fen videyo a, nan deskripsyon videyo a mwen mete kèk link k ap ede w konprann plis detay sou sijè sa a, si toutfwa ou enterese al li ou gen yon ti tan, ou ka klike sou yo e y ap mennen w sou anpil jounal ki pale de sa ki ba w plis detay. Se te yon gran plezi pou mwen pou m te kapab pote videyo sa pou nou, babay tout moun, m ale n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.